Non pa m se Jimsmy Gaspard, pa bliye ke w sou chanèl Gasmy Media pou nou prezante w videyo sa. Videyo sa nou pral pale de konektik oubyen sa nou ta rele konektò, jeneralman yo itilize nan son, nan sonorizasyon. Konsa, si w konn yon moun ki enterese, ki oubyen ki travay nan domèn nan, n ap envite w pataje videyo a avèk li. E answit, pa bliye al sipòte nou pandan w ap like epi pataje epi abòne avèk chanèl nou yo nan YouTube, nan Instagram, nan Twitter epi nan Facebook. Pou nou kòmanse, nou pral pale de jack 1 quart, oubyen sa nou ta di 6.35 milimèt. Sa se jack 1 quart, 6.35 milimèt. Ok, depi nou gen jack yo, nou toujou konnen ke nou gen yon mal epi nou gen yon femèl. Sa se mal la, sa se femèl la. Sètadi mal la ka antre anndan femèl la. E answit, nou toujou konnen nan jack yo toujou gen 2 vèsyon, toujou gen yon vèsyon stereo, yon vèsyon mono. An nou gade byen ansanm avè m. Si w ap swiv, w ap wè gen premye a ki gen 2 pin nwa, sa vle di si w wè l gen 2 pin nwa, sa vle di li divize an 3 pati. Lè nou pral eseye idantifye 3 pati, n ap di 1, n ap di se 1, 2, epi 3. Sa se stereo a. Mono a li menm li gen yon sèl pin, sa vle di li divize l an 2 pati. Ok? Sa vle di stereo a li gen ground nan, plis li gen dwat, li gen goch. Mono a menm li gen ground nan, plis dwat avèk goch la fè yon sèl. Dezyèmman, nou pral pale de XLR. XLR la prezante sou fòm sa. Ok, an nou swiv ansanm avè m. Ou ka itilize yo pou mono, ou ka itilize yo pou stereo. Men yo tou konfigire pou stereo. Ok, nou gen mal e femèl ladan l. Kiyès ki mal la? Kiyès ki femèl la? Sa ou wè ki gen 3 pin nan. 1, 2, 3 pin anndan l lan. M ap eseye montre w li. Se li menm ki mal la. Ok, sa li menm ki gen 3 ti twou yo, se li menm ki femèl la. An nou raple w ke femèl la gen 3 ti twou ladan l. Si w byen gade avè m, w ap wè nimewo chak twou yo. Nou genyen 1, 2, 3. Epi nan mal la, li genyen 3 ti pin yo, w ap wè nimewo yo ansanm avè m. 1, 1, 2, 3. Kounye a, si m pran mal la, m kapab foure l nan femèl la, li gen yon ti lòk sou tèt li. Jack sa yo, yo rele, konektò sa yo, yo rele yo XLR. M ap eseye ouvri l pou wè kijan l fòme. Ok. Sa se 3 ti pin mal la. Ok. Yo nimewote 1, 2, 3. Ok. Dèyè a, ou kapab jwenn kondwi a ki pèmèt ke ou kapab fè soudi la pou soude fil yo pou fè koneksyon. Ensi ke femèl la, n ap demonte femèl la. Femèl la toutafè diferan, li gen yon pin la pou lòk. Ok, men si w ap wè 3 ti twou yo, n ap eseye vire li. Ok. 1, 2, 3. Epi la w ap jwenn bòn pou kapab soude yo, yo tou nimewote tou. 1, 2, 3. Sa a nou t ap pale de XLR. Pa bliye nou gen XLR la. Ou ka itilize l an stereo oubyen an mono. E men gen mal epi femèl ladan l. Mal la se li ki gen 3 ti pin nan. Femèl la li gen 3 ti twou ladan l. Twazyèm konektò nou pral pale de li, se RCA. Ok? Anpil nan nou abitye wè tip de konektò sa yo. Ok? Sa yo se RCA. La nou genyen RCA mal ki genyen pin yo. Jeneralman yo toujou 2 oubyen 3 koulè, wouj, blan, nwa. Ok. Sa yo se RCA. Ok, sa se mal la. Epi femèl la li menm, se yo menm ki gen ti twou. Ok, Sètadi, mal la kapab konekte avèk femèl la. Nou di kab sa yo rele RCA, sa yo se femèl la, epi sa yo se mal yo. Katriyèm sa nou pral pale a rele Speakon. Jeneralman l fèt pou speaker. Sètadi, le pli souvan ou jwenn li soti nan yon speaker ale nan yon power oubyen yon amplifier. Ok? Sa se pou lock li. Speakon sa, si w ap gade l anndan l, w ap wè konektè yo. Lè nou eseye demonte l. Ok. W ap jwenn li genyen 4 pin. 1, 2, 3, 4. Ok. Sètadi, depandamman de tip daparèy ke w genyen an, ou ka fè yon koneksyon ansanm avèk li. Konsa tou, ou gen dwa gen yon speaker ki main, sètadi anndan l toule 4 koneksyon yo pase, epi l resòti nan 2 koneksyon, ou kapab itilize toule 4 pin yo lè w ap fè kablaj la. Epi, lè w pral refè kablaj pou tèt speaker yo, lè sa ou itilize 2 pin pou fè l. Ok. Senkyèm sa nou pral pale yo, e yo itilize li nan amplifier yo. Le plus souvent, amplifier k ap fè son, si w pa gen yon gwo sistèm son, ou itilize yon amp, ou kapab jwenn yo. M ap eseye demonte l. Ok. Men kijan l fonksyone, l gen yon ti twou anndan l. Ok, l gen yon ti pin anndan l ankò ki kapab ede w lock fil la. Sa se koaksial ke yo itilize anpil nan videyo. Li pote son tou. Se sa k fè nou pale de li. Li pote son, li pote imaj. Ok? Lè l gen yon tèt ki vise, le pli souvan yo rele li BNC. Men nou di sa se koaksial. Konsa tou nan domèn videyografi, yo konn rele li tou SDI. Ok? Men li menm sa se koaksial la, li menm li pa vise. Li jis adapte. Kounye a la se mini jack. Li menm li pi piti, li 3.5 milimèt. Ok? Talè a nou te pale de 6.35, si w ap fè konparezon an, 6.35 avèk 3.5 milimèt la. Ok? Le pli souvan sa yo, nou jwenn jack sa yo nan headphone yo, kask yo, kask dekout yo, e nou di genyen 2 vèsyon ladan. Ok? Lè nou pale de 2 vèsyon, nou genyen yon vèsyon pou telefòn e ki genyen 4 pin e yon vèsyon inivèsèl ki genyen 3 pin. 1, 2, 3, 4, sa se pa telefòn nan. 1, 2, 3, sa se pa odyo ki plis itilize a. Poukisa pa telefòn nan genyen 4, se paske li menm fò l pote yon son pou mikwofòn nan. Ou non sèlman tande, men ou kapab pale nan kas la. Se sa k fè l gen yon katriyèm pin. Men sa li menm se pou son sèlman, li pote sòti sèlman, li pa pote antre. Se sa k fè li genyen 3 pin. Nou di jack sa yo se 3.5 milimèt. Genyen stereo, genyen mono ladan yo. Ok? Mono a genyen 2 pin e stereo a li menm li genyen 3 pin. Sa se yon stereo, li genyen 3 pin. Sa vle di 1, 2, 3. Sa se yon lòt stereo, li genyen 3 pin, 1, 2, 3. Sa se ankò yon lòt stereo. E ankò, sa se yon lòt stereo. Li genyen 3 pin. Men nou kòm tout jack yo, tout konektò yo, nou di gen mal, gen femèl. Ok? sa se mal la, sa ki gen pwent la, epi nou di sa ki gen twou a, sa se femèl la. Nou foure mal la anndan femèl la. La a, sa se jack konektè audio 3.5 milimèt. Kounye a nou pral pale de konvètisè yo, oubyen sa nou ta rele adaptè yo. Ki sa l pèmèt ke ou pase de yon konektè a yon lòt. Pa egzanp, nou genyen konektè. Nou gen konektè sa ki gen nan pwent sa nou genyen 1 quart stereo, li gen 1, 2, 3, sa se stereo. E lè nan lòt pwent lan nou jwenn RCA. Ok, nou jwenn 2 bòn RCA. Ok. Answit, nou genyen yon lòt ki fèt menm jan. Ok, sof ke sa a li menm li mono. RCA toujou menm jan, bòn RCA yo toujou menm jan, men nan 1 quart la, nou gen premye 1 quart m te montre a se stereo, li gen 3 bòn, epi sa li menm li mono, li genyen 2 bòn. Nou di lè son an mono, dwat e goch la yo asanble yo fè yo fon sèl. Lòt konvètisè nou genyen, nou genyen yon 1 quart. 1 quart mono, RCA, RCA, RCA sa a li femèl. Dakò? Pa bliye nou te pale de RCA femèl. Nou konnen ki lè RCA femèl, ki lè li mal. Lè nou genyen pin sa a, pin wouj la a, pin sa a, li se mal, la a se femèl. Sètadi nou genyen yon konvètisè RCA femèl, 1 quart mal, mono. La nou gen yon lòt konvètisè ki se 1 quart stereo mal, epi la nou genyen mini jack. Sa se mini jack ke ou kapab itilize pou kask yo. Ok, nou di mini jack sa a se 3.5 milimèt stereo. Epi 1 quart sa a li menm se 6.35 milimèt stereo. La nou fè yon, nou gen yon lòt adaptè ki fè koneksyon an opoze. Ok? Sa li menm se sa a, nou di li menm li konvèti 1 quart stereo vè mini stereo jack. Ok? Sa se 6.35, li konvèti l vè 3.5 milimèt. Nou genyen 3.5 milimèt. Sa se stereo, paske l gen 3 pin, epi l konvèti l pou ou an menm 3.5 milimèt la an 2 bòn. Sètadi, yo chak stereo. Chak bòn sa yo stereo. Nou genyen 3.5 milimèt stereo ankò, ki konvèti l an 2 bòn mono. Nou genyen RCA stereo 2 bòn vè mini 3.5 milimèt, men li menm sa se femèl. Si n ap fè yon konparezon ant 2 adaptè sa yo, RCA yo, bòn yo menm jan, sèlman diferans ki genyen, sa se mal, sa se femèl. Men tou lè 2 genyen, tou lè 2 se stereo. Nou genyen XLR mal ki konvèti an RCA. Ok? La a ou kapab di koneksyon sa a, lè w ap fè l, se yon koneksyon mono li ye. Ok? Gen RCA, XLR, men 3 pin XLR la ki konvèti an RCA. Sa se yon koneksyon mono. Nou gen RCA femèl, gen blan, wouj, jòn. Jeneralman, kab sa yo, yo itilize nan aparèy ki ap pote son avèk videyo. Bon, si le pli souvan videyo a toujou jòn, ok, si nou di n ap kite wouj e blan an pou son, ok, li menm, piske li gen 3 konektò la, ebyen la, nan lòt pwent lan, li rezime an konbyen de pin? An 4 pin, ok? An 4 pin. Sètadi nan 4 pin sa yo, gen youn ki pote imaj, apre sa 3 lòt yo pote son. Ok, nou gen kab sa a. Yo rele kab sa yo splitter. Sa vle di yo se yon seri de kab ki pataje yon sèl rantre siyal an 2. Pa egzanp, m kab tande yon mizik la, m konekte 3.5 milimèt la nan aparèy la, epi la m vin konekte 2 kask odyo, 2 headphone ki pèmèt ke 2 moun tande l alafwa. Nou di sa se yon splitter. Talè a m te prezante nou youn ki te fèt an yon adaptè, ok? Men nou jwenn sa sou fòm kab. Lòt tip de kab de koneksyon nou kapab jwenn, anpil moun rele sa kab Y, men se yon kab 3.5 milimèt ki konvèti an RCA, se yon kab stereo. Ok? Ou kapab jwenn kab sa pi fasil. Tou lè 2 ekstremite yo se RCA mal. Ok. La nou genyen yon adaptè oubyen sa nou rele yon konvètisè. Nou genyen RCA femèl, 3 RCA femèl, avèk lòt ekstremite a se yon USB. Sa se yon S video, men nou p ap pale de S video jodi a, m ap pwofite montre w li. Ok? Jeneralman, nou jwenn adaptè sa yo nan moun k ap fè kapti videyo. Pa egzanp, si w gen yon videyo oubyen yon kamera ou bezwen branche l pou voye imaj deyò a anndan yon konpitè, ou oblije itilize yon video capture card. Ok? Konsa, nou p ap pale de videyo jodi a, men nou di kab sa yo, RCA femèl sa yo, nan lòt ekstremite a, li voye, li kapab voye son an nan yon adaptè ki genyen ekstremite USB. Lè w itilize konektò 1 quart sa yo, ou kapab fè oubyen fabrike yon jack enstriman. Si w ap swiv, 2 jack sa yo, yo mono. Ok, sa se yon jack enstriman. Ok, e tou lè 2 se mal. Konsa ou kapab itilize l pou gita, pou bas, oubyen pou keyboard. Osi ou kapab itilize 2 adaptè XLR, yon mono, yon stereo, pou w kapab fè yon jack konsa. Ok, la nou gen jack sa, nou kapab itilize l pou nou fè fonksyone, pou nou konekte yon mikwo pou nou pale. E jeneralman, li kapab itilize pou yon mikwo dinamik. Sa yo se mikwo dinamik yo. Ok. Konsa tou, si w pa itilize l pou mikwo dinamik, ou kapab itilize l pou yon condenser mic, yon mikwo a kondansatè. Se toujou menm koneksyon XLR la, ok? Sa se mikwo dinamik lan, sa e mikwo a kondansatè a, ok? Sa yo plis itilize l nan nan estidyo oubyen pou fè anrejistreman vokal. Sa li menm li ka itilize nenpòt ki kote. Toujou konektò XLR femèl la. Pa bliye nan dèyè mikwo yo se pin yo, se XLR mal yo ye. Nou verifye. Ok. Le moman ke ou gen de kab ou bezwen, ou pa genyen l, ou ka jis al achte adaptè yo epi ou fè yo. Pa egzanp, sa a, nou gen kab sa se mwen ki fè l. Sa a se 1 quart. 1 quart mal mono. La nou genyen XLR femèl. Koneksyon an nou fè anndan l lan se yon koneksyon mono. Lòt kab m pral prezante nou se kab ki gen adaptè sa yo, ok. N ap gade la a, nwa la, se yon 1 quart stereo ki sòti nan lòt ekstremite a avèk 2 mono, ok. La a nou genyen 1 quart mal stereo ki sòti avèk RCA mono mono ki vin bay 2 mono ki bay stereo. Avan m ale, mwen ap kite bonis sa a pou nou, sètadi youn nan adaptè ke m ap ban nou kòm bonis. Pa egzanp, la a, mwen gen yon kat son nan men m, audio interface. Ok? Nou gen adaptè sa a ki se 1 quart, femèl ke nou konnen deja. Pa egzanp, m gen dwa pran yon jack, m konekte l ladan l. Epi la a, men bonis lan, sa se combo. Poukisa yo rele l combo? Paske l ka pran 2 tip de jack. Lè nou di 2 tip de jack la, 2 adaptè a, pa egzanp, m gen XLR mal sa, nou ta di yon jack mikwo, li pran l. Ok? Ankò, m gen dwa itilize 1 quart la nan menm espas la, li pran l. Se poutèt sa k fè yo rele l combo. Mèsi tout moun ki t ap swiv videyo sa a. M espere ke ou te aprann anpil bagay ansanm avèk mwen, e de rezime nou te fè de konektik oubyen sa nou rele adaptè odyo, sa nou itilize nan son sonorizasyon. Mèsi, si gen yon bagay ou panse nou ta dwe pale nou pa pale, pa ezite kòmante anba videyo a. Nou espere ke sa te fè w plezi. Pa bliye toujou abòne ak chanèl nou. Gen lòt videyo k ap vini. Mèsi.